Mezanmi, alon Ariel k ap gaspiye nan peyi. Tout moun se yon kesyon de Ariel, Ariel prale. Ki bò m prale a ou pa konnen. Pèp la genlè ap voye m nan mache pou yo. Antouka, Ariel Henry PM pou yon tan, apre m ap prezidan. Epi depi pèp la konprann yo ka fè tèt mwen cho, m ap ba yo yon piki nan mouda, m fè yo tempo yo. Yo genlè bliye si m konn bay piki tempo? Ni Guy Philippe jan w rele l la m pa konnen. M ap ba l pa l la nan je. A machwè di l la. M ap fin ba li l sèl bonbon tempo l ap manje, ti pèmèt la. Pa gon tonnè ki ka fè m bay pouvwa sa, pouvwa sa twò dou. Bobo fanm sa tèlman dou, m ap fout ranje bobo fanm nan nenpòt nèg ki pèdi pye l pou l al touche l ap pran nan gaz lakrimojèn. Guy Philippe, lakrimojèn. Ajan Bsap, lakrimojèn. Tout sa k kont Ariel Henry, lakrimojèn. Menm pitit mwen ap pran nan lakrimojèn depi l ta di, papa, bay pouvwa a non. Zepe Kenny anfware, Dèzli, fò anfware kou zepe, kale mouda w non ti jèn, bal mwen an fò pa ka po oksijèn. Tèt pa dwat, depi sou figi m ou tou wè kè m. Izo, atis mafya mond lan. Lamizik pa di m entèl mèt. Mesye m pap ba nou manti wè mizik sa m tèlman renmen l amò mesye mwen k fin fè mizik la wi m renmen l. Mesye si nap byen gade, domèn mizikal la ba nou anpil popilarite wi, malgre nou fè anpil krim, malgre nou touye moun, men l ba nou anpil popilarite. Nou gen anpil fanatik la wi mesye. Bon, gen lapolis kap tande nou menm, gen lapolis kap tande mizik nou, kap enjoy mizik nou wi mesye. Sa w di a bòs la se sa wi. Si se sèl krim nou tap fè nou pat fè mizik, pat gen anpil moun ki tap konnen nou non. Jan w di a gen lapolis kap tande mizik nou woule mizik nou la wi. Sa nap fè pou jodi a? Paske jodi dimanch nou pa ka pase jodi a blanch non, sann pa koule yon bweson. Mesye jan bòs la di a se sa wi, paske jodi a nou pa ka pase l konsa. Fò nou koule bwason epi nan aswè pou nou fè krèy la. A monchè tèt pa dwat menn. Jodi a se jou pou n pran plezi menn, pou nou bwè bwason, pou n sou, pou nou fè on nwit ap bwè bwason avèk tout pil nèg yo. Monchè tèt pa dwat, n ap prezève krèy la pou on lòt lè, men jodi a, se bwason k pral koule. Jodi a la, nou pral sou. Ebyen mesye, si nou gon bagay nou pral fè pita, se depi kounya pou n kòmanse prepare. Nou gen enstalasyon pou nou fè, epi fò nou achte vyann pou nou manje. Paske nou pa ka rete sèlman ap bwè, fò nou achte vyann pou nou manje. Non mesye pa fè sa, an kounya la poun tap fete epi poun pat gentan voye achte tout bagay yo, tout bagay yo gentan voye achte wi sèlman nap tann yo epi vini yo vini la, pou tèt pa dwat sizonnen ba yo bon asid la epi pou nou boule yo la poun manje la, ou konprann, paske jodi a la fò nou byen fete fò nou byen pase. Oh bòs la mwen menm al nan vyann pou janm byen fre la pou janm byen abiye la m santi bon m gentan met ti pafen sou mwen epi kounya pou mwen m tal nan tranpe vyann ah bòs la ou ka di Soso paske Soso poko benyen Soso poko fè anyen. Soso poko fè anyen apa tèt ou pa dwat vre m gentan benyen tou wi papa sèlman m poko met pafen men la m fre la m gentan benyen wi bòs kounya mwen m tal nan tranpe vyann bon tèt pa dwat m konnen se ou menm ki konn abitye fè manje bò isi a menn monchè tranpe vyann nan tande. Mesye pandan nap plenyen nap di se entèl ki pral fèl la, mesye nou tout pral met men nan vyann nan, paske jodi a nou pap manje nan men fanm, nap fè manje manje gason nou epi pou nou frape, epi ni nou pap bay fanm ladanl, paske se manje gason jodi a se fèt nou li ye, fanm pa ladanl, fanm pa mele. Oh izo m konnen se DJ w ye, aswè a la ou pral ba nou bon son wi. Non jodi a m pa nan fè DJ papa, jodi a m pral byen pase, m pral manje vyann, m pral bwè bwason, m pa ka nan bagay DJ. Mesye si nap woule mizik nou, ann woule mizik nou. Afè bagay DJ a la, m pa ladanl baz. Enben mesye map vini wi, m pral dèyè bagay yo toujou. M pral mete enpe bagay deyò, tankou spikè a avèk dèlko a. Soso vin al ede m non men nou konnen dèlko a lou. Epi e pa yon sèl spikè spikè yo ye. Bagay yo pa lou monchè Zepe leve ba yo pou kò menn. Epi valè nèg ki gen deyò a tou menn se mwen w chwazi menn. Monchè fè yon nèg ede w tande paske m okipe la mwen menm. Enben oke pa gen pwoblèm m pral leve yo pou kò m frè m. Mesye! Lavi Pòtoprens pa dous menm non mesye! Depi maten m pa ka fè 100 goud mesye pou m achte yon aleken pou m manje. Yèswa m dòmi tèt ba wi menn! Epi men kounye a maten an m leve pou m ta manje yon ti bagay avan m kòmanse travay, avan m kòmanse siye machin. Men kounya la m poko janm manje depi maten mesye oh! Se matant mwen ki fè sa menn. Malgre Liline fin kite rès labouyi a pou mwen wi, matant mwen prann li jete l. Olye pou l ta ban m bagay la wi li prann li jete l. Se paske matant mwen wè m pa gwo nèg wi ki fè l fè m sa. Aprè sa la, si m te gwo nèg li pa t ap ka fè m sa non. Epi si m te gen kòb tou, m t ap achte yon seri de bèl ti machin. Epi m ap kondi nan lari a pou tout medam yo ap gade m pou y ap di, wou, gat Wowo, Wowo chèlbè. Genlè se mwen ki pi pa gen chans nan lavi a wi mesye. M konn wè yon seri de nèg, nèg yo gen kòb wi menn. Si m te bò kot nèg sa yo mesye, m t ap manje kris poul chak jou, m t ap manje vyann. Gade wè, m t ap bwè bon ji. Yo, apa depi anba m w ap pale pou kò w, sa w genyen? Epi m t ap chèche w tou wi, paske talè a la m sot achte yon ti pla aleken, kounya la m ap chèche w m pa wè w, kounya m oblije manje l pou kò m. Oh Ricky! Epi depi maten se la m chita wi, m pa deplase non, tèlman bagay yo pa bon pou mwen. Malgre m soti deyò a, m ta jwenn yon machin ta siye kon moun ta ban mwen ti kòb m achte yon ti manje, m pa jwenn, men kounya w achte manje a, ou manje l ni w pa ban m ladan l. Yo, ou chich anpil wi menn. Si se pa m li te, m t ap ba w ladan l. Men ou menm, afè pa w bon nan bouch ou sèlman. A monchè o, patnè m ou ye, si m ap manje yon bagay, m pa t ka pa ba w ladan l. M di w sa deja wi, m di w se chèche m t ap chèche w m pa wè w. Malgre m bat tout lari a, m pa janm ka jwenn ou non. A monchè Ricky menn, pa vin defann tèt ou la menn. Si w te bon patnè m vre, ou t ap sere manje a pou mwen, epi lè w wè m ou t ap ban mwen l. Yo, ann kite bagay manje sa tande. Ann pale de yon lòt bagay ki pi serye. Ban m di w, èske w pa sonje patnè w te kase tèt li a? M pa wè de ki nèg w ap pale a non, ki nèg li ye la a? Ou tèlman kase tèt moun, ou pa menm ka sonje ki nèg. Nèg ou te kase tèt li a wi, nèg ki t ap anmède w la, nèg ou te bay kout wòch la, nèg ki konn chaje machin nan wi. An, oke, kounya m wè ki nèg. Kisa misye genyen? Talè a pandan m ap pase, m wè miche. Men m pa di misye anyen non, ni m pa sale l. Paske m gentan konnen ou te kase tèt nèg la, nèg la konnen ou se bon patnè m. Mwen m panse si m sale miche, miche pa t ap reponn. Kounya m pa di l anyen, m pase pase m. Misye rele m, epi m al jwenn li. Men m etone. Apre sa misye ap di m konsa, o wi, èske m pa anvi sot nan mizè a? Kounya men mwen, m konnen m pa fin twò renmen mizè a bay siye machin nan. M di misye wi, e m wè yon seri de bèl rad sou misye. Li di m konsa, o wi, si m bezwen sot nan mizè a, pou m al bò vilaj la, epi pou m ap chante mizik Izo yo, epi Izo ap pran m. Epi ale wè fèzè misye ap fè wi, pa gen nèg fèzè tankou misye la, kote w wè l ye la. Misye fèzè, wè misye fè fèzè menm sou pwòp tèt pa l, tèlman misye fèzè. Non Guda pa fèzè misye ap fè wi paske m wè yon seri de bèl rad sou li. Yon seri de bèl mak pantalon m wè sou misye, bèl ti tenis nan pye miche. Epi lè m gade m wè yon zam dèyè pòch miche. Epi ale wè fèzè misye ap fè wi, pa gen nèg fèzè tankou misye la, kote w wè l ye la. Misye fèzè, wè misye fè fèzè menm sou pwòp tèt pa l, tèlman misye fèzè. Non Guda pa fèzè misye ap fè wi paske m wè yon seri de bèl rad sou li. Yon seri de bèl mak pantalon m wè sou misye, bèl ti tenis nan pye miche. Epi lè m gade m wè yon zam dèyè pòch miche. Enben Ricky, si w di w wè bèl rad sou miche, e miche pa t ap ka achte rad yo, enben genlè bagay serye. Monchè m pa ka di w si se bagay serye a si se pa bagay serye. Men yon sèl bagay m konnen, mwen m pral pran chans mwen. Paske Bondye pa bay chans de fwa, mwen m pral pran chans mwen pou m wè si m te ka bon tou. Mwen menm depi jodi a m ap tou ale paske pou jan m grangou la, san peche nèg yo te ka gentan kite yon ti rès manje epi lè m tou parèt epi yo t ap tou ban mwen l. Yo, gade, pou jan m santi m ye la menm, m tèlman grangou la frè m. Ebyen nan lò mwen m ap tou ale tou wi paske m ba tou mwen. Bon Ricky ou gentan manje deja menn, si yo ba yo manje se mwen menm pou ki te manje l wi menn. Yo, ann ale tande papa. Bòs la ap gen manje pou l ba nou tou lè de a, ann ale menn. Nou rive wi freo, nou rive. M wè foto misye nan mi an. Sa vle di se la wi, li pa lòt kote ke la. Paske m wè foto misye nan mi an, e menm yon seri de bandi lòt bò avèk zam nan men yo. Ebyen wi, kisa n ap fè, n ap avanse? Avanse al kibò? Ou pa wè yon seri de nèg ki gen zam nan men yo? Si n avanse san otorizasyon nèg sa yo, yo ka plen tèt nou avèk katouch wi papa. Ebyen Ricky, ou mèt kòmanse chante mizik Izo yo wi menn. M konnen w konn mizik Izo yo anpil. Ah monchè, chante bagay la monchè ou menm ki konnen l pi byen pase m. Men a yon sèl kondisyon frè m, m ap chante, epi lè fini depi yo bay yon bagay, se mwen menm k ap jwenn plis ladan l. Nou pa menm gen espwa menm non y ap pran nou non, misye chita la l ap pale radòt menn. Yo, chante tande papa. Ricky bon se ou k pi gran menn, se ou menm ki pou chante wi menn. Ou pa konnen depi m al on kote avèk ou, paske se ou k pi gran, se ou menm ki pou fè tout bagay. Mwen, ou konnen se mwen k pi piti a, m pa dwe fè anyen non menn, se ou menm ki pou fè wi. Epi aprè si gon lòt bagay, m ap fè l wi, men se ou menm ki pou kòmanse wi. Yo, ou wè si w pa ka chante chante a, ou mèt ale. Paske m santi se pye m ou vin mare la. On bagay pou w chante wi, pou nèg la rele nou omwen pou nèg la vin jwenn nou wi, ou chita la w ap fè grimas. Ki nèg k ap vin jwenn nou an, ou genlè fou. Omwen ou konnen vwa w pi gwo se ou k chante. Nèg la te ka plis tande, men mwen m ti vwa m tou piti kote m ka chante fò. Ebyen si w pa ka chante fò, ann avanse pi devan pou yo ka tande w lè w ap chante. Kounya olye pou w chante ou oblije fè nou avanse pi devan. Gad kòman misye ye mesye! Oh! Ebyen oke papa, m ap chante wi. Epi kon sa pase byen, w ap vle tout bagay pou ou nèt. Ou wè depi talè w ap fè m pale a, ou te ka gentan chante nenpòt 10 mizik Izo. Epi nèg la t ap gentan vini, nou t ap gentan anndan chanm kot Izo a. Ou chita la w ap fè yon seri de pakèt pale anpil menn, fè nou pèdi tan la pou granmesi. Ki mizik misye wè m ta chante la Ricky paske m konn anpil mizik misye wi, mizik yo fè spaghetti nan tèt mwen wi. Ebyen ou mèt chante sa ki di, yo panse a bouch yo yo ka fè m pa fè koze. Men ni wi nèg la byen konn bagay la wi pou nèg la fin chante bagay la wi li kanpe l sa vle di se mwen k pou fè l se mwen k ti bòn li. Lè Izo voye m bay Denn m wè kiyès w ap anmède. Humm Izo ap voye l bay Denn. Bon moun seye k moun serye Izo pa voye bay Denn. Ale vwa w menm kounya Izo ta pran w epi li fè paspò pou ou pou l voye w bay Denn. Mesye ala bay Denn fasil mesye. Ala Izo fasil tou papa. Kite m kòmanse bay Izo bon sèvis pou wè si l pap voye m bay Denn. Yo, chante tande, avèk bagay Biden ou an. Kounya la se ou menm Izo ta voye Biden? Chante mizik la tande frè, pou n wè si yon nèg ka vin pran nou la oubyen yon nèg ka rele nou la. Kòman chante a di ankò Ricky? Sak di yo panse a bouch yo ka fè m pa fè koze a menn. Yo panse a bouch yo yo ka fè m pa fè koze, se nou menm ki gen hit, se nou menm k ap mennen. E, ou kwè konsa mizik moun yo di? M pa kwè non. Se pa konsa l di Ricky, ebyen kòman l di? M pa konn kòman l di non, men m pa kwè jan w ap chante l la se konsa l di. Mwen m panse w te konn tout mizik la nèt wi menn. Kounya la m konn on ti moso, ou menm tou ou konn on ti moso. Yow, si w konn on lòt, chante on lòt. Chante sa k di nou djab la. E m konnen w pa ka pa konn sa. Nou djab! Nou djab! Ou mèt al mande pa gen pou nou! Nou kriminèl pa gen pou nou! Lakay nou gwo asenal chanje zoulou! Zoulou! Lè n vle n al pran yo sou chaloup, rache kè yo manje yo bout pa bout! Lakay nou gen bal doum pa doum, doum pa doum! Kès bal! Ou mèt al mande pa gen pou nou! Nou kriminèl pa gen pou nou! Lakay nou gwo asenal chanje zoum ey! Ah, kot sa misye ap chante pou l ap fè fot ladan l lan? Yo rekòmanse menn. Ricky m gentan chante 2 mizik la menn, ou menm ou poko chante yonn menm menn. Oh bon chante lòt la, oubyen tou kontinye sa a. Non, l ap tann mwen chante. Bwè ni m p ap chante menm. Zafè Izo pa pran nou. Ebyen ou menm ki p ap manje kris poul, mwen m k al kot nèg yo m pale avèk nèg yo. Ou menm se sèlman ti chante w ka chante. Pou chante bagay la yo w ap fè grimas. Ebyen al kote yo pale avè yo non. Yo t ap plen tèt ou a katouch, ou t ap kite soumoun. On bagay pou nèg la chante tou wi menn. M gentan kòmanse chante, fin chante, non, se mwen k pou fè tout bagay la. Se san parese sa m rayi nan ou a wi menn. Ou kòmanse on bagay, fini l menn. Kisa sa koute w menn si w fin chante on chante? Kisa chante a te ye? Ou konn bagay la byen pase m. Chante l menn. Li pa bon pou ap dekouraje nan lavi tande papa. Non Ricky sa pa rele dekouraje nan lavi, si m ap chante depi talè a, kounya ou menm fòk ou fè yon ti chante tou, e pa sèl mwen k la, e pa sèl mwen k bezwen Izo. Roro talè menm on nèg ap vini, ann fè on ti silans. Mesye apa depi talè m wè n kanpe anba epi n ap pale anpil sa n genyen? Wi bòs la se Izo nou te bezwen wi, se Izo nou te bezwen kounya la nou di n ap vin kote l epi w konnen nou pa vle avanse san pèmisyon pèsòn epi n te kanpe anba epi n t ap fè ti pale. Wi kisa n fè Izo? Ebyen bòs la ou konnen se move lavi wi k fè nou vin la. Sa vle di bagay yo pa bon pou nou menm. Kounya la nou te pase la pou n te wè si Izo te ka pran nou. Paske nou ka bay misye bon sèvis wi. Jan m ap gade nou la mesye nou ka kenbe yon bon 9 milimèt? Pa ka kenbe, ou pa wè gwòsè pwent nou? Sitou pou zanmi m nan men ou pa wè gwòsè pwent li? Menm si w wè pa l la pi gwo pase pa m nan m gen plis fòs wi. Misye gwo, gwo l gwo pou granmesi wi. Wè mwen malgre m piti alabaz, m ka leve on gwo kanntè wi. Ou pa bezwen ban m ankò piti, m bon, vant mwen plen. Kòm m pa konnen, m wè Izo gen 2 gwo chyen la. Li ka bezwen moun pou netwaye chyen yo pou li lè chyen yo fin twalèt, epi benyen chyen yo byen benyen epi fè twalèt de ba yo. Wi bòs la, misye ka bezwen wi, paske w konnen chen sa yo, yo renmen twalèt sou yo. Epi zanmi m nan tou, misye se yon pwofesyonèl nan netwaye chyen. Misye ka fè sa w byen wi. Mwen m sèlman ka bale, ou konprann, pase ti mòp, men zanmi m nan ka fè sa w byen. Paske w konnen misye te ret avèk yon matant li, li te konn fè sa w pou li byen wi. Piti, sa misye ap di yo se vre? Misye pa fè manti non bòs la, koze seye misye ap di w wi, m konn abitye fè yo deja wi. Ha bòs la, ou panse se manti m t ap ba ou? M kwè m konn tout bagay misye ap fè nèt, m konn tout sa l ka fè. Enben oke ti mesye, m pral di bòs la sa, paske m pa ka fè nou antre san otorizasyon l. Dakò bòs la, n ap tann ou la. Yo, sa w fè m la menn? Yo, ou fè bagay pou pran gwo kout pwen nan figi w la wi baz. Apa misye di m konn netwaye twalèt chyen? Poukisa w pa di w menm pito? Se nonm ou kouri pran ou met devan avèk bagay twalèt chyen sa? Yo, ou konn sa k fè m pa fann figi w la menn? M pa vle pou si bòs la vin la pou l jwenn w ap kriye, epi pou l panse se blag nou vin fè la, se goumen nou vin goumen la. Apre sa la baz, m t ap ba w gwo kout pwen pou sa w fè a wi. W ap bay manti sou mwen, w ap di o wi m konn netwaye twalèt chyen. Ou konn wè m konn netwaye bagay sa yo? Ou ta ban m kout pwen, ou genlè pa konn sa w ap di a baz. Ou ta ban m on kou pwen, m ta pèmèt ou l sou plas. Epi tou, ou pa gentan wè se pa sa m t ap di? Fòk ou gentan wè se pa sa m t ap di tou wi menn. Se bouch mwen k chape pran m di bagay la epi m tou kontinye di l. M pa vle depale devan bòs la, m tou kontinye di bagay la, men pa sa m t ap di non frè. Afè w ap vin di w ap ban m kout pwen an, m t ap fann figi w tou baz. Yo wè si m al lòt bò a menn epi se twalèt chen m al netwaye baz. W ap pran gwo kout pwen wi. Chak m gade w m ap fout ou yon gwo kout pwen. Enben w t ap pran bèl kout wòch tou wi. Chak m gade w m t ap fout ou yon kout wòch. Ou menm ak konbyen moun? Mwen menm pou kò m baz, ou t ap sezi wè sa, ou t ap sezi wè kote w te mechan. Fèmen gwo dan w yo la men nèg la ap vini, fèzè. Fèzè parèy ou baz. Mesye bòs la di l bezwen wè nou, nou mèt swiv mwen wi. Mesye, kisa n te bezwen? Wi bòs la, se ou menm nou te bezwen wi, men se zanmi m nan ki te plis bezwen w. Nou vin la bòs la, se pou afè pa bon. Bòs la, bagay yo pa bon pou nou menm nan lari a. N ap plede siye machin nan lari a, lòt timoun ap plede ba nou kou. Epi lè fini paran nou lage nou, nou pa gen anyen nan men nou non bòs la. Kounye a nou pase la pou nou wè sa ou te ka fè pou nou, paske nou ka bay anpil sèvis wi. Ah mesye, sa vle di jan m wè nou piti a la n ap siye machin nan lari sitou pou ou menm ou menm. M wè w tou piti. Bon kote paran nou mesye, kote fanmi nou? Nou pa gen fanmi non bòs la. Mwen m on sèl matant mwen m genyen paske manman m mouri, avè matant mwen m ap viv. Matant sa tèlman pa vle wè m, malgre li gen kòb wi, pitit li a byen manje avè l, pitit li a byen gwo. Pitit la rele Lilin, epi mwen m ap mal pase, li pa janm ban m manje non. Malgre Lilin konn kite rès manje pou mwen, li pran l li jete l. Mwen menm bòs la, depi lè m fèt m pa konn manman m ak papa m, jiskaprezan m ap pale avèk ou la bòs la. Sa vle di m s on moun, m fèt m pa konn kòman m fè fèt. M nan lari a, se machin m ap siye avèk zanmi m nan. Dèfwa, lè m fin siye machin, si nèg yo vle, nèg yo ban m on ti bagay pou m manje. Gen de nò m konn fin siye machin pou yo, ni yo pa ban m on goud menm, m fin siye machin nan pou yo, epi yo tou vire do yo, yo ale. Mesye, m ap di nou sa byen, bò isi a pa òfelina, bò isi a se gangstè l gade, bò isi a se mafya l gade. Sa vle di si nou vin la, se zam pou nou vin kenbe ban mwen. M pa nan pran timoun pou m ap pran swen. Si yon timoun bezwen pou yo pran swen l, se pou l al nan Fondasyon Frè Luckson nan. Men se pa bò isi a. Ebyen bòs la, sa vle di ou pap ka fè anyen pou nou bòs la? Mesye, pou m byen di nou, m pap ka fè anyen pou nou. Men yon sèl bagay m te ka fè pou nou la. M t ap pran nou epi m te gen de gwo chen la pou nou netwaye chen yo ban mwen byen pwòp, pou nou fè twalèt yo, epi lè yo twalèt atè a pou nou ranmase l. Paske se sèl sa m te wè m te ka fè pou nou. Apre sa, m pa ka fè anyen pou nou ankò non. Wi bòs la, n ap rann ou tout sèvis nèt wi bòs la. Wè n ap netwaye chen yo byen netwaye pou ou. Sitou pou zanmi m nan, misye ka fè sa ou byen. Paske w konnen misye te abitye avèk bagay sa yo. Mwen menm si m pa abitye, men kanmenm m ap fè efò. Men misye se mastè wi l ye. Wi oke ti mesye, pa gen pwoblèm. Nou mèt ale, nou mèt al kòmanse fè travay nou. Epi mesye, n ap bale tou wi. N ap bale lakou a. Paske detanzantan gon seri de ti fèy k ap tonbe nan lakou a, li konn rann lakou a sal. Bale lakou a, netwaye chen yo epi wouze flè yo. Ah ok bòs la, sa vle di ou konnen mwen m gen plis fòs. Mwen m ap bale, m ap fè yon pakèt lòt bagay ankò, misye li menm l ap netwaye chen yo sèlman. Wi mesye nou mèt al degaje nou, fè tout sa k nesesè. Sèlman Ricky ou tande, bòs la di w fè tout sa k nesesè pou chen yo. Netwaye yo byen netwaye epi lè fini pase poud pou yo lè w fin benyen yo. Ou tande byen, e m konnen w ka fè sa yo byen tou. Epi mwen m ap fè tout sa k nesesè avèk lakou avèk lòt bagay yo. Grèg, pandan w pale avèk nèg yo, tou pase nan kizin nan avè yo, w ap wè m te gon rès manje m t ap manje, bay nèg yo l pou mwen. Ebyen ok, dakò bòs la, pa gen pwoblèm. Mesye ann ale, swiv mwen. E, non, gade, pa sa m t ap di. E, Grèg, gade, avan w bay nèg yo manje a, kòmanse fè yon travay anvan. Montre nèg yo tout kote pou yo bale, epi montre nèg yo chen yo, pou yo ka kòmanse abitye avè yo. Ebyen ok bòs la, dakò, pa gen pwoblèm. M ap fè tout sa w di m fè yo. Mesye lè nou leve chak maten, se chanm sa pou nou premye bale. N ap bale l avan nou bwose dan nou. Paske se nan chanm sa tout mesye yo konn vin tchip ap bay blag griyen dan. Èske nou tande sa m di nou an? Wi bòs la, n ap fè tout sa w di nou fè yo. Mezanmi Ricky, gad yon seri de zam, ou pa yon manchèt tou menn, gade oh! Manchèt sa ka koupe tèt moun byen wi. Wè sa son premye siy ki gentan montre m piti sa pral ladan yo. Yo wè si w al nan bagay sa yo menn, chaplèt wap pran ou pap ka sipòte baz. Avèk pla manchèt sèlman izo ap bat ou. Non bòs la, m pap manyen yo non bòs la. M sèlman di misye gade men se pa manyen m ta pral manyen yo non, mwen menm. Kounya la jan m pè baton epi lè fini m ta pral manyen zam pou izo bat mwen avèk pla manchèt. Mwen menm m pa ta pral janm al manyen zam moun yo non. Mesye wè tande m byen. Wè pandan m vin bò isi a la, afè fè dezòd la, sa pa ladann paske bò isi a nou pa sitire dezòd. Mesye wè tande sa m ap di nou. Nou se de timoun, sa vle di m te ka papa nou. Mesye wè pandan n vin la, pa anmède kò nou mesye wè, depi nou anmède kò nou, sa n jwenn se pa nou. Wè, Izo pa pè mete dife sou nou de a non. Misye ka pran nou l mare nou toulède ansanm la epi l vide dife sou nou wi mesye. Non bòs la, timoun poze nou, nou pa konn manyen afè moun non bòs la. Enben oke mesye, pandan nou la tekelize nou epi Izo ap ba nou kòb, epi l ap ba nou manje pou nou byen drip oke. Ebyen bòs la banm gentan tou al pran bale a pou m ka bale chanm nan, paske w konnen m fèb depi yè m pa manje wi. Misye li menm li gentan manje vant deboutonnen wi, ou pa wè kòman vant li gwo, mwen m yè swa m dòmi tèt ba. Enben oke kite miche fè travay toujou paske miche gentan manje, ou menm kòm ou poko manje, vin al pran manje w la pou w manje. Ou mèt swiv mwen wi. Kèt mesye, misye rann mwen lavi enposib wi menn. On bagay pou nèg la fin fè avan l manje wi, non li pa ka tann. Epi sa k pi mal la li di yo wi vant mwen plen. Kounya la si bòs la ta ba nou manje a ran pou ran, bòs la ap bay misye plis wi, paske li gentan di vant mwen plen. Misye gon san visye nan kò l, misye bay tout fèzè menn pou l ka jwenn manje wi. An nou parye m pa anvi fonksyone avèk Roro ankò, paske misye renmen bay manti. An Roro, ou fè m ba w chèz la pou w ka al manyen afè moun yo? Roro sonje m pale w, ou manyen afè moun twòp menn. An kounya la pou jis kote nèg yo mete afè yo a, epi kounya ou fè m ba w chèz la pou w ka al moute pou al manyen yo? Afè moun? Se afè tonton m yo ye wi bòs. Se afè tonton m Izo wi yo ye. M ka manyen afè Izo lè m vle wi bòs. Se ou menm ki pa ka manyen afè Izo lè ou vle wi, mwen m ka manyen lè m vle wi frè a. Kisa Izo ye pou ou tonton? Depi kilè Izo te tonton w lan? Epi bò kot kiyès tou? Ou genlè pa konnen bòs, ou pa t wè lè mwen te apèn antre a, Izo te di li renmen m. Ou pa wè ou menm li pa di li renmen w, sa vle di se mwen l tonton l, ou menm nan li pa tonton w? Ebyen degaje w non frè m, manyen zam tonton non. San peche mò a tonbe sou gachèt la. Gade ou t ap kite soumoun pou lavi bòs. Men tonbe sou gachèt, ou genlè pa konnen m, m konn tire papa. Lè w wè granpapa m te nan lame frè m, misye te konn ap ban misye yon seri de zam, yon seri de gwo zam wi. Zam yo te pi gwo ke zam sa yo wi. Sa yo se ti zam wi devan zam tonton m nan. Se mwen menm ki te konn ap siye zam granpapa m yo wi bòs. Granpapa m te nan lame wi frè, ou genlè pa t konn sa. Mesye gad on nèg fèzè mesye, nan ki lame granpapa w te ye a? Bon mwen menm pou dat m la granpapa w, granpapa w pa janm di l te nan lame epi ou menm w ap di l te nan lame. Men ou menm ou fèzè a. An, se tout bagay pou granpapa m te di w? Gad on nèg mesye. Yow, lè w wè granpapa m ap ban m siye zam frè, m konn ap eseye tire yo. Se gwo katouch, epi mwen ap pete kouri nan riyèl la. Moun ap di anmwey, m ap pran bal. Epi moun yo pa konnen si e mwen k ap fè dega non. A menm granpapa w pa okouran de sa w ap di a la. Yow, lè w ap pale menn, kontwole bouch ou tande frè. M wè misye ap pale yon seri de bagay menn san sans. Bagay san sans? Bon m te konn non plizyè moun ki te nan lame a. Te gen yon kòmandan yo te rele Alfrèd. Gen youn ki te rele Ti Mak. Nèg sa yo a tèlman konn tire tou. Men m te pi konn tire pase yo wi. Paske granpapa m te fè m fò. Epi lè w tande nèg sa yo moute drapo, se gwo bagay wi, tout moun kanpe sou de ran, tout moun ap gade. Se podon, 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 pon, pon, podon, podon, pon, podon. Epi kòmandan di pou le sali 1. Epi tout nèg fè konsa. Epi kòmandan di regardez-moi fixe dans les yeux pour que tu vois comment je kenbe la zam. Epi tout nèg kanpe dwat avèk zam yo nan men yo konsa. Wi ki banm pran nan zam yo men m ka moutre w kòman mach yo fè. Enben gentan pran nan men m ka wè kòman w ap fè bagay la. Ooh! Kiyès ki pete bal anndan kay la la? Soso! Soso wi!